Mwen salye tout fanatik Layite Egzema yo. Jodi a nou pote yon bon nouvèl pou ou. Kisa li ye? Nou gen yon emisyon ke nou prale fè la ki rele Reyalite ak Layite. Emisyon sa, se yon emisyon ki gen anpil leson moral ladan l, kote ke timoun kapab gade l, granmoun kapab gade l, tout moun nèt alawonnbadè kapab gade l. Men, l ap enpòtan, avan ke nou lanse emisyon an, pou ke tout moun kapab abòne avèk chanèl nou genyen ki rele Layite Egzema. Ki avantaj ki genyen lè ke ou abòne avèk chanèl nou an? Depi ke nou lage yon epizòd, rapid li tou moute sou telefòn ou. Alò li enpòtan ou menm ki entèlijan, gentan abòne avèk chanèl nou ki rele Layite Egzema. Pa sa! O! Kiyès sa k ap fè kè moun yo kontan konsa? Se mwen Layite k ap fè kè yo kontan. Se mwen Layite k ap mete yo sou men yo. Se mwen Layite ki sèl distraksyon yo. Aprè mwen Layite, pa gen lòt ankò. Men, gen de moun ki anraje wi. Yo lo lo, lo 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 lo. Yo lo lo, lo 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 lo. Lo lo lo, lo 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 lo. Yo lo lo, yo lo lo.